Zanmi fanatik fanmi, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou retounen ankò avèk yon lòt videyo. M panse ke m ap travay di pou nou. E nou menm tou, m ta swete nou ede m grandi nan fason nou konn toujou fè l, abòne, like, pataje, kòmante. Konprann? M panse jenerasyon sa a se yon lòt bagay. E gen anpil jèn parèy mwen k ap fè menm travay sa a, k ap ede jèn nou yo avanse. Avèk entènèt, m panse ke anpil jèn ap grandi anpil. Gen yon pwogram sou chanèl la ki se aprann fè solo byen. M kwè se nou sou epi nou se uityèm, nou sou nevyèm epizòd sou chanèl la ki se aprann fè solo byen. M pote yon teknik pou nou apremidi a ki se ki rele oktav. Pou lè n ap solo, kòman nou kapab itilize l lè n ap fè solo, lè n ap fè melodi. Kòman nou kapab itilize teknik sa? M pral montre, m panse avèk pratik n ap ka arive fè l. M pral montre nou kòman nou kapab fè l e nan diferant kòd, kòman nou kapab fè l. Nou pral wè. 1, 2, Ok, se yon ti demonstrasyon ke m t ap fè la. Pou nou te kapab wè kòman nou kapab, kòman l sone, sa k rele oktav la. Wè, oktav la se, egzanp si m nan do, se do avèk do, se de nòt do k ap sone ansanm, yonn sone pi grav, lòt la sone pi wo. Ok, oktav la, se lè m kòmanse de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, uityèm nan. M mete fondamantal la ak uityèm nan ki se menm nòt la. Do ak do, ok. Lè m mete yo ansanm, yo bay menm son. Men yonn sone pi egi, lòt la sone pi grav, ok. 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 Men lè nou itilize teknik sa. Lè nou itilize nòt sa ki se oktav. Ou konprann? Li vrèman bèl. Men pou itilize l, dèfwa gen moun ki fè l ak dwèt, gen moun ki fè l avèk pik la ansanm ak dwèt la. Dwèt li, gen moun ki fè l avèk pik la. Yon egzanp, men pou domine l avèk pik la, ou dwe pratike anpil, gen anpil teknik pou li mande w pratike l anpil, jan w dwe fè kòd yo pou, yon egzanp, si m ap jwe, si m ap fè tout yon tonik, si m ap fè yon oktav de do a do la, si m ap fè do a nan twazyèm kòd la, senkyèm kazye, A premye kòd, uityèm kazye, dwèt 1, dwèt 4, ok. Wè kòman l sone? Pa egzanp, kòd sa m gen anba dwèt mwen an, yon lè dwèt mwen peze l, li p ap sone. Se de kòd sa yo sèlman ki dwe sone. Wè. Ebyen lè w fè melodi avè l se gam nan. Menm jan w ap itilize gam nan. Ok, ou ka di w ap pran, ou ka pran fondamantal ak dezyèm degre. Wè y ap sone menm jan, pa egzanp. Se gam nan m fè. Ok, se do, re, mi, fa, sol, la, si. Ebyen jan m fè l la, m fè l nan, m fè gam nan nan senkyèm kòd, dezyèm kòd, dwèt 1, dwèt 3. Ok? Dwèt 3 ap fè gam nan nan senkyèm kòd la e dwèt 1 ap fè gam nan nan dezyèm kòd la. sonnen. Do, re, mi, fa, sol, la. M pral di nou kòman nou kapab fè l. Premye kazye. Dwèt 1 dezyèm kòd premye kazye. Dwèt 3 senkyèm kòd twazyèm kazye. Se, sa se do. Pou re a, nou pral jwenn re a nan twazyèm kazye, dezyèm kòd dwèt 1, senkyèm kazye, senkyèm kòd dwèt 3. Nou pral jwenn mi nan senkyèm kazye, dezyèm kòd dwèt 1, e setyèm kazye, senkyèm kòd dwèt 3. Fa, setyèm kazye, dezyèm kòd dwèt 1, uityèm kazye, ok. La nou jwenn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok. Nou jwenn fa la nan uityèm kazye, senkyèm kòd dwèt 3, e pou dwèt 1 an dezyèm kòd, sizyèm kazye, dwèt 1. Sòl la nou jwenn sòl, uityèm kazye, dwèt 1, dezyèm kòd. Ebyen, dizyèm kazye, senkyèm kòd, dwèt 3. La, nou jwenn la nan dizyèm kazye, dezyèm kòd, dwèt 1. Douzyèm kazye, senkyèm kòd, dwèt 3. Nou jwenn si a la nan douzyèm kazye, dezyèm kòd, dwèt 1. Katòzyèm kazye, senkyèm kòd, dwèt 3. Epi nou tèmine nan do, trèzyèm kazye, dwèt 1, dezyèm kòd, e kenzyèm kazye, senkyèm kòd, dwèt 3. Pou n tounen nou fè menm bagay la. Ok? Pou n ta itilize teknik sa lè n ap fè l. Si, wè, on egzanp, si m fè l konsa, pik la, 3 kòd sa yo ap sone. Si 3 kòd sa yo sone, li pa bon, se, li pa oktav, nou p ap fè, ok? Gen moun ou ka fè l konsa. Ou ka itilize dwèt 3 avèk le pous la, oubyen pandan w gen pik la. Ou ka itilize lanele avèk pik la pandan w kenbe pik la konsa, w ap. Ok, pa egzanp, si m gen yon beat k ap sone. Tande byen, egzanp si m ap fè. Ok, ou ka fè l avèk pik la sèlman, ou pa itilize dwèt yo, ou pa itilize dwèt ou. Sèlman w ap mete dwèt 1 an, dwèt 4 la, epi pandan dwèt 1 an menm l ap apiye sou dezyèm kòd la la, san l p ap sone. Ou wè dezyèm kòd la? Pandan m ap frape 3 kòd, se premye ak twazyèm nan sèlman k ap sone. Wè kòman dezyèm nan sone? Nou ka fè l nan senkyèm, nou ka fè l nan dezyèm kòd a senkyèm kòd. E nou ka fè l nan tout kòd yo tou. Nou ka fè l, ou ka fè l nan premye kòd a twazyèm kòd, ou ka fè l nan dezyèm kòd a katriyèm kòd, ou ka fè l nan twazyèm kòd a senkyèm kòd, ou ka fè l nan katriyèm kòd a sizyèm kòd. Ok? Ou pral chèche kote, pa egzanp, si w ap kòmanse nan do, si w ap kòmanse nan premye kòd a twazyèm kòd, ou pral chèche kote w ap jwenn do. Pa egzanp, nan dezyèm kòd, m gen do nan senkyèm kaze. E m vin gen do tou nan uityèm kaze premye kòd. Wè. Epi de la, m ka pati fè gam nan. Do, re, mi. Wè. Do, re, mi, fa, sol. Gon bagay k ap ka ede nou tou, se demi ton yo, kote demi ton yo ye nan gam nan k ap ka ede nou. Lè n pran demi ton yo, lè n pran do la. Nou di do, de do a re n ap janbe yon kaze. Ou wè de do, n ap janbe kaze sa n ap vin pran, ou wè. Ou wè la? N ap janbe yon kaze. De do, n ap janbe yon kaze pou n al pran re. E de re a mi, n ap janbe yon lòt kaze. De re a mi, n ap janbe yon lòt kaze. Wè. E de mi a fa, nou p ap janbe yon kaze. N ap tonbe dirèkteman nan kaze k ap kontinye a. Lè n vin pran mi, n ap janbe yon lòt kaze ankò pou n al pran sòl. E de sòl, n ap janbe yon lòt kaze ankò. N ap janbe yon lòt kaze ankò. Setyèm nan, n ap tonbe dirèkteman nan. Wè. Sa nou dwe veye se setyèm a uityèm a twazyèm a katriyèm. Kote nou p ap janbe kaze, n ap tonbe dirèkteman nan kaze k ap swiv la, k ap kontinye a. Wè. Do, re, mi, wè. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Sa se premye kòd a twazyèm kòd. Kounye a la nou pral pran dezyèm kòd a katriyèm kòd. Nou pral chèche kote n ap jwenn do òj la. Wè. La m jwenn li nan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. M jwenn do nan dizyèm kaze, katriyèm kòd. E nan trèzyèm kaze, dezyèm kòd. M ka kòmanse gam nan la. Wè. La l p ap ban mwen. Ok, m ka desann, m ka desann. Ok, de katriyèm kòd. Do, re, mi, fa, sol, la, si, epi do anlè. Si m ka kontinye desann. Ebyen, pou twazyèm kòd a katriyèm, lè sa, ou wè de premye kòd, dezyèm kòd, twazyèm kòd, katriyèm kòd, m ap itilize dwèt 1, dwèt 4. Ebyen, pou twazyèm kòd avèk katriyèm kòd, m ap itilize dwèt 1 avèk dwèt 3. Konprann? Paske espas la yo pral ban mwen an, espas la, l ap vin pri, l ap vin pi pre. Ok? La, m pral, ok, m deja gen do la nan twazyèm kaze. La m pral di do, re, menm bagay la, mi, fa, wè, sòl. Ok, se chèche kote w ap jwenn do la. Epi do la. Ok, pou katriyèm kòd avèk sizyèm kòd se menm bagay la. Ok, se menm bagay la. Se menm distans la. Se dwèt 1, dwèt 3. M pral chèche kote m jwenn do la. M konnen m ap jwenn do nan sizyèm kòd, uityèm kaze. E m ap vin jwenn do nan katriyèm kòd la tou nan. Wè. Dizyèm kaze. Epi m ap fè menm bagay la. Do. Wè. Epi pou kontinye. Epi la, pa egzanp, si n ap solo. De la, lè m sòti la, la, m ka chèche oktav la, m kontinye. M ka di, m ka chèche oktav la. Pa egzanp, si n ap solo nenpòt kote dwèt nou tonbe, nou ka chèche oktav la. Nou ka nan sòl la, epi chèche oktav la. Sèlman n ap janbe kòd la, epi si n nan sizyèm kòd a katriyèm kòd, epi n ap janbe yon kòd, epi n ap janbe yon kazye nan kazye k ap kontinye a, epi n mete. Wè. Wè. Ok. La si m rete la, m ka chèche oktav la. M ka tonbe la. M ka chèche oktav la. Si te nan mi m tonbe, m konnen de mi, sa fa. Nenpòt kote n tonbe nan manch gita, n ap jwenn oktav la. Si m ta di. Si m ta di. frape zanmi m yo, se tout sa m te pote pou nou. Al travay. Like, pataje.